Bonjou, bonswa tout zanmi yo, kòman nou ye? M espere nou tout nou anfòm. M espere nou byen. E videyo jodi a se jalouzi nan yon relasyon amourez. Kisa yon jalouzi ye nan yon relasyon amourez? Tou dabò, m ap di Bondye mèsi paske li fè m toujou la, li fè m toujou prezan, e li toujou ap pwoteje mwen malgre mwen fè l fache, li toujou ap pwoteje mwen paske se yon sovè ke li ye pou mwen. E malgre m fè l kriye pafwa, li toujou la pou mwen. E m ap di mèsi a nou menm ki toujou ap swiv mwen, ki toujou ap sipòte mwen. E si se pa t gras a nou menm, m pa t ap rive la. E m ap di mèsi a papa mwen ki fè m kado fon dekran sa. Paske li toujou vle m pou m chanje, li toujou ap ankouraje m nan tout sa ke m ap fè. E respè pou ou dad. Anfèt, kisa nou vin wè? Jalouzi nan yon relasyon amourez. Kisa jalouzi a ye daprè nou menm? Gen anpil repons nou kapab bay. Men daprè mwen menm, yon jalouzi nan yon relasyon amourez se yon sòt de pwoteksyon ki genyen antre de moun sa yo. Imajine w, moun ou avè l la, patenè a, l ap fè jalouzi pou pa kouche avèk lòt moun. Ebyen sa ap vin pase, si lòt moun nan genyen, swa li ta genyen sida, li ta gen yon lòt maladi konsa oubyen swa li ta ka rive se gwòs li vle ba w gwòs epi li trete w. Oubyen li ka rive kache viwò. Sa ap pase, ebyen sa ap vin genyen, ou vin genyen maladi sa. Men moun nan oblije fè yon jalouzi pou ou, pou pa rive antre nan rapò avèk d'autres personnes que lui. E paske li vle w pou ou sèl. Sa se yon sòt de pwoteksyon la. Men, gon jalouzi ki vin atwòs. Jalouzi ki vin atwòs. E, imajine w, ou gen yon mennaj ansanm avèk li, ou ale nan telefòn li, ou fè l siprime tout zanmi ki te genyen yo. Ou vin fè rete a ou sèl kòm moun san kontak li. Moun sa ap bezwen yon zanmi, gen pafwa l ap bezwen w, li p ap ka jwenn ou. Imajine w ou fè l gen yon ou sèl kòm sou kontak li. Epi ou fè l bay lòt zanmi ki te gen yo do. Imajine w moun nan gen kondisip, li lekòl, li konn tout sa l ap fè. Ou fè l bay lòt zanmi sa yo do. Moun sa ta rive tonbe nan lari. Li rele w, li pa jwenn ou. Li rele moun lakay li, li pa jwenn li. Epi, ou menm ki te fè l siprime nimewo sa yo, ebyen sa ap vin pase, l ap pèdi vi li. Si l pa pèdi vi, yon moun ka sove gras a Dye. E m ap di w, fè moun siprime nimewo telefòn yo pa pwoblèm. Gon bagay m konn wè souvan moun yo fè, yo vin nan telefòn ou, swa fi an oubyen gason an, ou wè fi an di w retire tout nimewo fi gen sou telefòn ou. Epi gason an di w retire tout nimewo gason gen sou telefòn ou. Epi, lè w al nan telefòn moun nan, li pa retire A, li pa retire B. L ap fè w retire wi, li menm li p ap obeyi a sa ke l ap di w fè an. Poukisa w fè sa? Paske w otoritè. M kapab di nou zanmi m yo, ann pa fè jalouzi a devni yon jalouzi enbesil. Gen pafwa ou konn wè gen moun, li konn wè fi an swa l ap mache avèk yon pwòp kouzen l oubyen gason ap mache avèk yon pwòp kouzin li, selon jan moun yo ap mache nan lari an, moun nan gentan vini pi sou joure. Ou ka toujou fè jalouzi, but w ap gen de règ. Ou ka toujou renmen mennaj ou. Ou wè mennaj ou ap mache avèk yon fi oubyen ak yon gason, lè rive ou kapab poze kesyon cheri kijan de moun sa te ye pou ou. Pa al fè eskandal nan lari, sa rele enbesil. Sa pa rele jalouzi ankò non, sa rele enbesil, enbesil dènye degre. M kapab di w, zanmi m, fè jalouzi paske w vle pwoteje pwòp moun ki nan men w lan. Pa fè jalouzi a enbesil. M ta konseye nou, moun nou gen nan men an nou, ann pa pran tan pou n ap di cheri men nou renmen w, nou renmen w. Fò w fè lojik ak moun nan. Fò w di moun nan men kisa pou li pa pran nan lavi, men kisa pou li pa pran nan lavi. Men kisa pou l fè, men kisa pou l pa fè. Se sa fè m te gen yon videyo te pale sou agresyon paran yo fas timoun yo. Gen yon laj timoun nan rive li pa sipoze ap pran kou ankò, se fè relasyon seksyèl pou moun nan, fè ti edikasyon ki baze sou sèks, di men kijan vi w, men kijan vi w te, men kijan vi w pa t ye. Ebyen, ou menm etanke gason oubyen fi an, sa ki gen plis konprann nan, n ap fè lojik antre yo, n ap fè moral antre nou menm. Konsa, w ap kapab avanse. Lè ke nou fè moral antre nou menm, moun nan p ap ka pran koze nan men lòt moun, li p ap ka pran tripòt nan men moun, paske nou toulede nou deja opwen. Men lè w ap fè jalouzi dè jalouzi enbesil, sa yo pa fè sans. M kapab di w, zanmi m, jalouzi fèt pou fèt, fè jalouzi a nan kad pou pwoteje mennaj ou. Epi, sa k te rete a, m konnen m p ap rete, mwen di nou mèsi. Se te Lens Impossible ki te nan kay la ansanm avèk ou a. Ban m ale. Epi pa bliye kite yon ti kòmantè pou mwen, pou m kapab jwenn li.